Ale la. Sa k pase la? Bon, sa gentan gen la? Gen kisa? Ou sot nan pase a pase, ou sot nan ba ou kounye a w ap vin bo m. Pa fè m bagay konsa tande, pa fè m nève la tande. Oh, pou sa gen la? W ap konn sa m genyen. Rete. Sot nan chen ou sot nan chat ou kounye a w ap vin pèdi sou mwen, w ap vin bo m. Yon ti sòti m fè m sot. What the fuck de sòti w la? Sa sòti w la regle pou mwen la? Tenten non papa. Ki chèz m pran la? Sa k pase la? Men sa k pase la? Kisa w bezwen? Men sa m gentan fè w la? Ma chérie, mete m yon chèz. Kot chèz la pou fè kisa? Pou m chita. Pou chita kisa? Ou pa ka chita atè a? E a chèz pou bezwen pou chita? Bon cheri sa w gen la? M pa gen, pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen. An. Sa vle di ou pa ka prete m chèz la? Men m ap prete w li a yon sèl kondisyon. Pa vin jemele nan tèt mwen la non. Cheri ban m fè yon ti balans. Traka yèt la papa. M pa moun la. Pa. Sa vle di menm yon ti sòti m pa ka fè, ou pa ka fè m yon ti konfyans menm. Pa manyen m, pa manyen m, pale pa manyen m, pa manyen m. A pa gen anyen w ap di la ban m, pa gen anyen w ap di la. Tout tan nou gen ansanm yo, jodi a menm ou pa fè m. Ki tout tan sa? Ki konfyans? Ki nèg la bon konsa? Hein? A ou sot nan ba, ou sot nan 10 dat ou kounye a w vin la w vin dèm pase moun nan betiz. Ale la! Mesye yon ti sòti. Ou sa w gentan gen la granm la. Madanm mwen di w pa manyen m wi. Aprè sa m ka fè van vire sou ou wi. Pa manyen m mwen di w. Ah cheri. Woy tonnè, m di w pa manyen m! Woy Jezi, kalabotcha, konyo, pa manyen m! Bon sa fè m pa ka manyen w la. Ah, ou pa manyen m, ou pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa tande. M di w pa manyen m. An m fanm mwen menm. Chanel fè la misye. Oh. Li match wi. Jodi a tou kite ralanti. Ah. E mouche sa menm? M pa konprann non. Gad eta yon kay, l ap gad televizyon, l ap gad match. Moun sa yo w ap gade a, yo fin gen lajan wi. Epav ou chita lakay lan tèt anba, gad eta yon kay, ou pa pwòpte la, m pa konprann. Kijan la ye la? Pi bon pase m. Pwòpte la mwen tanpri souple, fè m wè la clean. E pa m pale avè w ou chita la ou pa menm okipe m menm. Ou chita w ap gade yon epav ki fin fè lajan epi gade eta yon kay. Byen ere wi. Ou jwenn manje alè. Ou jwenn bwè alè e nòmal, ou pap peye kouran. E nòmal wi. Pito ou epav. Gade. Vanessa, sa m ye pou ou? Poukisa kesyon sa a? E ou pral konn kisa w ye pou mwen? Ok! Sa l ap fè la kounya? Tankou yon chyen fou, gade l. Mwen dekonekte van wi. Dakò chèf. Mwen k ap mete w sou mwen nan kay la. Gad pou wè, m ap mete w sou mwen byen. Ou pa pouse kanape a pou bagay anba l wap sa wap fè la. Chèf la. E sal w ap sal la? Si w santi l pa bon, leve pou fè l! Ke w mete w deyò. Ke w mete w deyò isi a. Ke w mete w deyò, w ap fè yon bagay byen pou w fè l byen. Ou p ap fè anyen la. Ebyen dakò. E kòmsi w p ap fè anyen la. Dakò. Depoze l la, m a fè l. Lè m pa la, e sa w fè? Hein? E sa w fè? Cheri, kisa? Lè m pa la, e sa w fè? Lè m pa la, e sa w fè? Hein? Lè m pa la, lè m pa la, e sa w fè? M ap kouri, m ap kouri la, m wè kou w ap kouri, kote w prale? Mwen depi m pa la, m wè vi sa w ap mennen. Hein? Mwen kouri antre. Kote w ap kouri antre la menm? Sa k pase? Madanm, met madanm mwen deyò. Sa k rele konsa? Sa k rele konsa? Mete l deyò, madanm mwen kouri antre la. M pa konprann ou, sa k rele konsa? Met madanm mwen deyò paske lè l kouri antre. Antre pran l, m pa konprann ou. Lè l kouri antre, sa w ap fè? Wi, lè l kouri antre, mete l deyò, madanm. Ou pa eskize sa non, eskize defo pa t mwen mwen. Bon, madanm mwen kouri antre la, madanm mwen met madanm mwen deyò. M pa t rele madanm ou, m pa bezwen konnen. M pa t rele madanm ou antre anndan. An men mete l deyò. Enben antre anndan, men anndan, antre anndan pran l non. Mete l deyò. Antre anndan pran l. Mete l deyò. Antre anndan pran l. Mete l deyò. Ou pa konn sa w ap fè a, nou toujou jwenn egare. Mete l deyò. Pa jwenn yon nèg fè m aksyon sa a. Ou pa vin nan ba m cheri. Nou tout ap pase nan woulo a. Mete l deyò, mete l deyò. Eskize devan pòt la. Mete l deyò. W ap antre. Mete l deyò. W ap antre anndan. Mete l deyò. Ou pa pouse m antre. Si antre a vini m ap antre wi. Ou pa eskize sa nan mwen. Si antre a vini m ap antre. E avèk egare pou Madanm mwen kouri antre anndan lakay ou. Ou pa konn anba sa m antre. Èske w konn kisa madanm mwen Pa bezwen konnen m te rele l. Èske w konn kisa m ap Èske w konn sa m ap jwe ansanm avè l? Mesye eskize devan pòt la. Madanm met madanm mwen deyò pou m deplase devan pòt lakay ou a la. M pa konprann. Met madanm mwen andeyò. Antre anndan vin pran l. Epi w ap bat mwen nan plas li. Met madanm mwen deyò. Men sa fou. Kote w jwenn moun fou sa tèlman konn ase moun fou. W ap konn jòj. Moun fou e nan lari yo ye. Anben oke. Anben pa gen pwoblèm non. Li pa ka ret anndan nèt fò l sòti. Ou wè la devwa. Malbèt yo pa ale wi. Soti kò nan kou yon vwazin vin chita la. Depi maten lap bat mwen, m pa konn sam fèl non. Sa w gen a mesye a? M pa gen anyen ansanm avèl, men li k sòti lèm vini an li kòmanse bat mwen, pete bouch mwen tout bagay, m pa gen anyen. M pa tap ka rann yon nèg sèvis sa. M pa tap kapab mwen menm rann yon nèg sèvis sa, li pa tap bon pou mwen cheri. Ou wè m gen youn la, gade, se SS. Pa mal griyen dan avèk bagay ki rele gason an. Lè pou w ba l afeksyon, ba l afeksyon. Lè pou w jere l mal la, fò w jere l. Mwen menm kounye a la m chita la e pou l pwòpte la ban mwen, netwaye, fè manje. Pa nan tenten avèk gason. Kite gason leve men sou ou. Bagay sa la alamòd ankò non vwazin. Wap kite nèg leve men, m ta renmen jwenn yon nèg leve men sou mwen m pa ka fè l. Pa fè l anyen non, sa pa fè l anyen. Pa foule yon kout boutèy. Pa foule yon kout boutèy ou jete w. Mwen menm, m pa nan bagay sa a gason mwen menm. Bagay derespektan sa mwen. M ap korije madanm mwen, hein, m ap korije madanm mwen, madanm mwen kouri antre anndan kay, m ap pale a dam nan, dam nan ap di m sesi, l ap di m sela. Ki koze sa? Sa k pase menm vwa? Monchè, madanm mwen, m ap jwe yon bagay a madanm mwen, madanm mwen kouri antre anndan kay sa. Vwala le ka madanm mwen vin parèt, e sou se l kanpe ansanm avè m. Mwen di l met madanm mwen deyò. Mwen konnen lè moun nan santi l an danje, li pati yon kote. Se paske l santi li kote l te al pa an sekirite. Men se paske l santi kisa? Yon bagay m ap jere a madanm mwen, madanm mwen kouri antre la wi. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Mwen di madanm nan met madanm mwen deyò. Bwa, fanm pa mande pou ap maltrete yo konsa non. Map, eh, vwazen, jere afè paw tande, jere afè paw. Afè pam map jere, jere afè paw. On fanm depi kay mèt li, li pa bon, mwen menm m pap vin kite moun vin fè tansyon la mwen menm. Bwa. M pap vin kite moun vin fè, met madanm mwen deyò, epi tout sa map regle ap regle ansanm avèl, epi tout ap fèt. Ale, fèm konfyans madanm ou ap vin jwenn ou. Ou di w ap met madanm mwen deyò? M pral lakay mwen, m ap tann madanm mwen la wi frè m. Ou tande? Dakò. Anben oke vwazen. Dakò. Mal bèt la pa t dwe ale, e a egare l jwenn, sa t jwenn avè l, te moutre l yon aksyon. Sèlman mèt chèf, mèt peyi m sòti wi. Ou kwè mwen chèf la? Oh, ou plis ke chèf. Mwen jwenn kay la tèt anba. Vwala vle di ret veso sa yo mwen la. Netwaye la, gad kote w pran, e sa fè w ap toujou di m pale anpil, gad kote w pran sandal ou lage. Ou wè sandal sot nan pye w la, wè kote w lage l? Epi w fin bwè nan yon gode, gad kote w lage, ou lage gode a. Wa degaje w, netwaye la mwen wi. M ap vini, m te di w kote m prale deja, m pral dèyè bagay la. Ou tande? Ok. Non men depi fi a pa banm respè la m pap banm respè la m ap dewoute li. Yo tèlman pa fè respè yo tounen. Yo tounen yo kay besti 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 menm besti menm. Lè w vini menn plis bay enpòtans fi a bay se telefòn li. Bagay distans pa ka nan bagay sa. Èske w konprann madanm ou nan ti bagay ou pa vle? Of course bro, m ap sòti telefòn nan men madanm mwen, m antre telefòn nan men, tout sa l ap fè telefòn men. On fanm pa ka adikte a telefòn konsa men, ou gen mari nan kay men. Medam sa yo menm se kesyon de besti besti yo, nou matant nou prèske pèdi kontwòl li wi men. Chaje frè m. Antoulèka m pa ka konprann moun sa menm papa. Mwen nan vi an ou kenken di tati Mendel m pa ka konprann sa menm non papa. Oh ou pa janm di anyen men nou rete tèt atè men. Jan baz, wap pran leson. Sèlman m ta swete anndan kay la clean, ou pwòpte tout bagay. Ou konnen w malpwòp wi yo retire boksè w lage l nan salon. Tout sa w retire sou w lage l nan salon. M ta swete anndan pwòp. Ou depi wè m antre anndan anndan pa pwòp ok. Yo men, ou pa G men, kòman madanm w ap pale avè w konsa men? Hein men? Monchè, ou tou di li Djega papa, nèg sa yo ta fanm frè m. Menm pa kay ta fanm mèt la. Fanm nan ap pale avè w konsa wi men, ou pa timoun fanm nan men. Sa ye la? Depi w fè tenten la papa, menm a sabò kalòt sou fèt ou. Tire tèt atè ankò hein men. E pa rantre anndan m jwenn jan m te kite lòt bò a. Mwen pale avè w nan telefòn. Se pou sa pa t bay pwoblèm nan. Bò telefòn ou, telefòn nan ba ou a. Sa pa pa konprann ou. E sa k fè w vin chita nan baz? W ap ba. E sa k fè w vin chita nan baz? M pa konprann ou. M pa konprann ou. Sa l ye la menm? M pa konprann. Silvouplè, m ap pale avè nou. Sa l ye la? Sa l fwenk ye la? Oh, e kote ta fanm menn? Monchè menn. Yo, an vyolan Ah monchè, ah wè. Se pa G non. Pa G monchè. M pa ka pa kote monchè, tomat kraze w. Leve, leve, sa leve. Mache. Mache.